Nous sommes le lundi 11 septembre 2023. Mon nom est Stanley Vertus. Se toujou avèk menm lanmou an pou ke mwen prezante ou Haïti Découverte. Jodi an se 11 septanm 2023. Jodi an se premye jou de klas pou lane akademik 2023 2024. Li pa yon sekrè pou pèsòn, nou sonje ane akademik 2022 2023 a te li menm gaspiye akoz 2 gwo pwoblèm, gang ame ki li menm toujou ap bay pwoblèm nan peyi a. Nou genyen sendika anseyan yo o nivo ekòl piblik ki yo menm te fè grèv paske yo pa t janm kapab touche. Donk, ane 2022 2023 a te vrèman gaspiye paske pwofesè yo pa t vin travay. Maten an, Haïti Découverte te vizite majorite lekòl ki nan centre-ville Mirbalè. Nou wè anpil motivasyon bò kote elèv yo. Yo kontan retwouve kamarad de klas yo. Kontan paske se yon nouvèl ane k pral kòmanse e gen yon motivasyon pou ke yo travay, pou ke yo kontinye fè siksè. Mwen felisite direktè dekòl yo, ki yo menm fè anpil sakrifis pou kenbe espas yo a pwòp, sal de klas yo pwòp. Tout staf pwofesè yo, ki yo menm pral mete men ansanm pou bay timoun sa yo le meilleur de yo menm e ke pou timoun sa yo ke nou kapab genyen espwa sou yo. Paske yo menm, yo se avni peyi a. Mwen felisite chak grenn paran ki yo menm konnen enpòtans edikasyon, yo mete men ansanm pou ke yo voye pitit yo lekòl. Mèsi pou sakrifis sa a e ke m rete kwè nan 5, 10 an ou gen pou w souri paske pitit ou pral fè fyète w demen. Jodi an, mwen rankontre anpil kad nan sosyete nou an, de moun ki gen lontan depi ke y ap travay nan sistèm edikatif nou an, ki yo menm te pataje de twa mo avèk paran yo, avèk elèv yo, pou fè yo konnen ke s on travay ki li menm mande anpil sakrifis, pou ke yo menm yo anbrase l epi bay timoun yo bourad pou pi devan. Mèsi avèk ou menm ki toujou ap sipòte travay sa a. San ou, travay nou yo t ap san valè. Non pa m se Stanley Vertus. Mwen envite nou gade ansanm avèk mwen imaj jounen 11 septanm 2023 sa a e mwen ba nou randevou semèn pwochèn. Mèsi. Mwen se Dickesy Germain, direktè depatmantal adjwen du centre. Donk, sa fè lontan ke nou nan domèn nan. Bon, e nou derape maten an avèk ouvèti dè klas la, menm si se yon ouvèti k ap fèt dan dè kondisyon difisil, men tout paran yo konnen ke edikasyon se yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan e nou oblije fè yon sakrifis pou voye timoun yo lekòl. Mwen deja vizite kèk lekòl nan vil la, mwen twouve ke elèv yo pa an gran nonb, men se la tradisyon, premye jou ou toujou pa gen anpil elèv. La a nou nan EFACAP la, EFACAP la genyen kanmenm yon kantite delèv e pwofesè yo kòmanse travay. Donk mwen envite tout paran yo a pou yo voye timoun yo lekòl, paske se lekòl la pou pèmèt avanse. Lekòl la se yon outi de transfòmasyon sosyal li ye. Donk li enteresan pou timoun yo depi kòmansman an la a pou yo vini lekòl la. Natirèlman nou gen anpil kote nan peyi an e erezman depatman pa nou an yon ti epanye, kondisyon sekiritè yo jiskaprezan yo bòn. Men nou gen anpil kote timoun yo pa ka al lekòl. Bon, se gradyèlman m panse ke sitiyasyon an amelyore. E m panse si lane dènyè nou reyisi, nou te reyisi kanmenm, ane sa m panse n ap gen yon pi bòn ane eskolè. Donk m ap swete deja yon bòn ane eskolè a tout elèv yo. Mwen swete ke ane sa a ankò, n ap pase yon meyè ane e n ap bay de meyè rezilta. Non pa mwen se Pierre Rigaud Dubuisson, mwen travay kòm enspektè pou ministè de L'éducation nationale et de la formation professionnelle. Mwen afekte o BDS de Mirebalais. Donk, m panse se yon jounen, m anvi di, trè senbolik maten an pou nou resevwa Ayiti Dekouvèt. Donk, lendi 11 septanm 2023, jounen ki anonse ofisyèlman repriz aktivite eskolè yo. 2022-2023, se vre ke se yon ane ki te reyisi, men se te vrèman, e m anvi di, te trè ta, paske nou sonje nan debi ane eskolè sa a, donk tout pètibasyon ki te genyen avèk mouvman grèv yo, epi nan fen ane a, genyen anseyan, sitou lekòl piblik yo, ki te antame yon mouvman de grèv, e sa te vin paralize, mwen anvi di, ane eskolè la. Men, m panse si nou ap gade malgre mouvman de grèv yo, malgre sa, sa pa anpeche si nou ap kapitalize sou rezilta egzamen bakaloreya ane sa yo. Donk pou rann nou kont ke sitou o nivo di Plato Santral, donk ki kantite eksplwa nou fè kote jiskaprezan, m prèske anvi di nou genyen loreya nasyonal, si m kab di l konsa. Mwen panse pa rapò avèk sa, se ta sipoze yon, m anvi di, se ta sipoze yon sewòm anplis pou anseyan yo, sitou o nivo di sektè piblik, pou yo ta rann yo kont ke malgre sitiyasyon an pa fòseman optimal, men pou nouvèl ane akademik 2023-2024 sa, pou yo ta fè yon efò de depasman, nou konnen yo fè, yo konsanti de trè gran sakrifis deja, y ap travay dan dè kondisyon petèt, m anvi di prekè, men mwen vle sitou fè apèl a konsyans pwofesyonèl yo, timoun yo, paske lè nou ap gade pa rapò avèk pèfòmans ki sot fèt la, lekòl piblik yo, yo enpe andisou, e m kwè akote de tout lòt pwoblèm ki egziste, men grèv anseyan yo, yo on ti kras pou bokou. Donk mwen vle espere pou ane 2023, 2024 sa, donk anseyan yo, yo fè yon efò de depasman pou yo pèmèt aske timoun ki nan lekòl piblik yo, yo genyen menm chans pou yo reyisi avèk timoun ki nan lekòl non piblik yo, ke yo menm yo ap anseye tou. N ap pwofite moman sa a, Ayiti Dekouvèt ba nou an, pou nou swete tout timoun, tout paran, tout elèv, tout pwofesè, tout pèsonèl edikatif la nèt yon bòn ane eskolè 2023-2024. Nou espere ke l ap yon ane ki bokou plis abouti ke ane presedant yo. Mwen se Saintil Espérance, direktè EFACAP de Mirebalais. Donk maten an, mwen trè kontan pou mwen akeyi Haïti Découverte. Donk maten an mwen vini, donk nou wè ke timoun yo vini, nou gen anviwon, m kapab di, yon 75 a 80 timoun ki la, de preskolè a la nevyèm ane. Donk tout pwofesè yo, alò pa tout pwofesè yo, tout pèsonèl EFACAP la, yo mobilize, kòm nou te deja fè planifikasyon deja pou ouvèti la, efektivman, maten an, lekòl la li ouvri. M kapab di ke prezans timoun sa yo maten an, yo konvenk mwen de frekantasyon skolè pou ane a. Paske se prezans, se regilarite, se ponktyalite ki pou fè reyisit. Depi pa gen regilarite, pa gen ponktyalite, p ap genyen reyisit. Donk, de tout fason, mwen m ta swete ke paran yo, yo kontinye voye timoun yo lekòl. Deja, ouvèti a deja anonse. Nou kapab di trè byen pou nou, paske nou gen timoun, nou sipoze ke demen si Dye ve, lakou a plen timoun. Donk nou ta swete ke ane a, li pase byen menm jan ke li kòmanse a, pou nou pa genyen disfonksyonman menm jan avèk ane pase. Donk nou ta swete sa, ke chak moun pran responsablite yo de fason ke pou ane lekòl la, li pase byen. Bonjou, mwen se Fenue César, direktris lekòl EFA de Mirebalais. Jodi a se premye jou de klas pou ane 2023-2024 la. Nou gen pwofesè twazyèm sik ki la, nou gen 2 pwofesè. E answit, nou gen yon pwofesè premye e dezyèm sik ki akonpaye elèv yo. E yo gentan menm nan sal de klas ap kòmanse travay menm, yo pale avèk timoun yo e yo kòmanse menm avèk matyè ke yo anseye a. Donk nou pwofite moman an e nou espere demen si Dye ve ke paran yo kapab voye plis timoun yo plis Menm lòske petèt yo ka gen ti difikilte inifòm, men nou rete kwè ke yo ka aranje yo, menm si se nan premyè semèn nan, n ap tann yo avèk jeans, mayo, jis pou nou kapab demare ane eskolè 2023, 2024 la, ki se yon opòtinite pou nou, paran ki nan Mirbalè, paske lòt kote yo gen difikilte pou timoun yo al lekòl, e nou menm nou jwenn chans lan, n ap pwofite. Menm jan a minis lan ki di nou prale paske lekòl pa ka tann. Mwen se Changlas Louis-Mé, mwen se konseye pedagojik nan EFACAP Mibalè. Donk, wòl mwen se travay avèk anseyan yo, ankadre yo, kotche yo. E nan okazyon jounen jodi an, kote n ap resevwa timoun yo, bon, jounen jodi a la nan EFACAP de Mibalè a, nou kòmanse resevwa timoun yo, yo poko vini an grann kantite, men nou konnen apati de demen, y ap vini an foul, paske gen anpil la ki vin gade pou yo wè kòman sa ye. Men gwoup ki vini yo, nou kenbe yo, nou travay ansanm avè yo, nou gen pwofesè ki prezan. Donk, nou ka di se deja yon bon demaraj. Donk, nan sans sa a, n ap ankouraje paran yo ki gen timoun yo ki lakay yo, pou yo fè dilijans pou yo voye yo lekòl la, paske se pi gwo byen yo ka kite pou yo. E n ap ankouraje pwofesè yo tou, e pou yo kontinye fè travay yo, kontinye akonpli misyon yo genyen. E m panse ke se sa peyi a bezwen. Nan sitiyasyon kriz nou ye la, se lekòl la ki pou pote solisyon pou nou. Donk, m panse ke si nou pran lekòl la oserye, nou pèmèt lekòl la fonksyone byen, donk on jou n a gen on lòt Ayiti, n a santi nou pi byen lè nou lakay nou. Bonjou, mwen rele Ferdinand Mithaël. Mwen nan lekòl EFACAP de Mirebalais. Mwen nan klas setyèm ane fondamantal. Mwen di mèsi a tout pwofesè yo, a tout elèv yo ki te vin lekòl la. Mwen di manman m mèsi, mwen di papa m mèsi. E mwen swete kamarad mwen yo bòn ane akademi 2023, 2024. Mwen menm, mwen se Ernst Cadichon. Jounen jodi 11 septanm lan se rantre lekòl pou ane akademik 2023, 2024. E nou salye kouraj paran ki fè efò pou voye timoun yo lekòl. E yon sosyete ki pa bay valè avèk edikasyon, se yon sosyete ki kondane pou l echwe. E pa genyen yon moun kapab fè san edikasyon. Gade timoun yo, gad jan yo bèl. Salye paran yo ki fè sa. Nou konnen bagay la pa gou, bagay la anmè kon fyèl nan peyi a. E paran sa yo, se de ewo yo ye. Nou pa ka fè anyen san edikasyon, sinon n ap pèdi peyi a. Timoun sa yo la, 85 pousan ayisyen se jenn gason avèk jenn fi yo ye. Nou gen popilasyon ki pli jèn nan Karayib la avèk Amerik Santral la. Timoun sa yo, an nou ankouraje yo pou y al lekòl. Ayiti Dekouvèt ap fè yon gwo aksyon, konprann, pou ankouraje tout moun nan valè sa a, edikasyon. Rantre lekòl la 11 septanm, nou mande paran yo menm ke bagay la difisil, voye timoun yo lekòl. Paske se yo k pral ranplase nou demen. Pwofesè yo tou, konprann, yo gen merit yo. Konprann, timoun sa yo w ap gade la, se yo k pral ranplase nou demen. Men pa gen peyi, j'insiste sur ce mot, il n'y a pas de pays sans relève générationnelle. Haïti Découverte. Mwen se Pierre Jean Baptiste, direktè fondatè du complexe éducatif La Fraternité, ladann genyen yon kindergarten ki pa loje nan lokal lekòl la, men ki loje jis akote, ki ane sa ke nou konstwi yon bèl batiman pou preskolè la. Li genyen pa bò isi a, le fondamental konplè, les trois premiers cycles, nou gen segondè jiska NS 4. Donk, jodi a, se la rentrée officielle des classes. Nou kontan pou nou sur place. Nou kontan salye teknisyen e tout telespektatè e entènot de Haïti Découverte. Se yon plezi pou nou anonse yo ke lekòl La Fraternité l deja ouvri. Okontrè, depi le 4 septanm, nou te fè yon ouverture un peu stratégique, men ki te beaucoup plus administrative, sof ke nou te genyen kèlke grenn elèv ki te vini, nou pa t pase tout semèn nan avèk yo. Maten an, nou genyen deja 37 elèv ki an klas. nou panse ke se kèlke choz, nou antann kenbe yo e kontinye travay avèk yo. Tout pwofesè nou deja la. Nou felisite paran sa yo ki voye elèv yo lekòl paske yo konnen lekòl se li k avni yo. Nou sèten ke n ap gen yon trè bòn ane eskolè. Nou regrèt ke gen anpil paran ki poko voye timoun yo lekòl. N ap mande yo fè le nesesè dans le meilleur délai paske nonb de jou de klas nou an deja nètman ensifizan pa rapò a mwayèn nonb de jou de klas nan nivo estanda entènasyonal la, vin mete avèk tout lòt ti pwoblèm nou toujou genyen, vye tradisyon, lè lekòl fèk ouvri, premye semèn elèv p ap vini, nou gen yon pakèt fèt relijyez ki antre, k ap plede bay konje, san konte pakèt lòt enprevi, pakèt grèv ki konn afekte fonksyònman lekòl la an jeneral. Donk, lè nou genyen opòtinite pou nou voye timoun yo lekòl, se pwofite l o maksimòm, paske nou gen yon pwogram pou nou wè avèk timoun yo e nou pa ka ap neglije jou de klas yo. Mwen mande tout paran, tout elèv, reprann chimen lekòl yo dè demen maten. M ap tann yo, men an inifòm. Nou pran tout lè dispozisyon o nivo pedagojik e o nivo administratif pou nou bay de meyè rezilta ankò nan ane akademik 2023-2024 la. Mèsi bokou. Yo rele m Cadet Wildo. E m se pwofesè. M ap travay nan Petite Orchidée kòm direktè fondatè, kòm direktè pedagojik. E m travay nan sistèm nan, donk sa gen lontan, anviwon 27 an, depi 96 a nos jours. Jodi a se premye jou klas, donk pou ane akademik 2023-2024. Bon, m panse ke se yon bèl okazyon, donk pou nou ansanm ak timoun yo, donk jodi a pou nou rejwenn yo. Donk yo gen anviwon 2 mwa depi ke yo te lakay yo. M vle felisite paran yo ki fè efò, donk pou voye pitit yo lekòl dès le premier jour. Donk m konnen ke gen anpil paran ki yo menm k ap gade kòman premye jou a ye avan ke yo voye pitit yo. Men se yon plezi pou m di nou ke jodi a, donk lekòl la li lanse, donk gen anpil paran ki vini, ki voye pitit yo e nou felisite yo. Donk n ap tann tout lòt paran, donk yo menm tou ki ap gade oubyen ki poko prè, donk k ap degaje yo pou yo prè, donk yon fason pou yo kapab donk voye pitit yo lekòl. Donk si nou bezwen yon sosyete ki fòt, donk n ap konstwi edikasyon an. Konsa tou, si nou fè nan sans kontrè la, donk n ap gen yon sosyete ki fèb. E m vle voye yon gwo kout chapo pou Madam Cadet, madanm mwen, donk ki se yon poto mitan nan lekòl la, donk ki travay kòm direktris pedagojik, e se vrèman yon poto mitan. M vle voye yon gwo kout chapo tou pou pwofesè m yo, donk des amis, wè, des collègues, donk ki ap kolabore de tou kè avèk nou e ki ban nou yon travay ke nou estime ki de kalite, yon travay ke nou apresye. E si jodi a, donk anpil moun kapab wè Petite Orchidée kòm yon lekòl de referans, donk se pa sèlman direktè Wildo, men pwofesè yo, wè, yo tout, menajè yo, kuizinyè yo, donk yo tout yo kolabore yon fason ou yon lòt pou kapab fè lekòl la sa l ye jodi a. Donk m panse ke se yon bèl okazyon pou m pwofite pou m felisite yo, pou m di yo n ap kontinye kolabore pou timoun yo, pou paran yo, pou peyi a. Mwen se Paul Junie Bebesda, mwen gen 11 an m ap fè sizyèm ane, mwen nan lekòl miks La Petite Orchidée. Jodi a se yon fyète pou mwen, paske mwen wè tout kamarad de klas mwen yo, paran m fè efò li voye m lekòl jodi a. E m ap mande a tout paran ki gen timoun yo nan lekòl la, piga nou kite timoun yo lakay, fòk nou voye yo lekòl paske pwofesè yo tou yo fè sakrifis pou yo vini lekòl la pou yo anseye. Deja, m ap swete yon bòn ane skolè 2023 2024 ak tout kamarad de klas mwen yo. Mèsi anpil. Anfèt, mwen se Jonas Vixama, pwofesè de fransè, kreyòl e matematik an twazyèm sik e pwofesè de lettres an segondè. Donk, mwen ansenye osi dosimoloji a lekòl nòmal e teknik dansèyman. Nou se nòmalyen enfòmatisyen. Donk, nou kapab konstate premye jou ouverture de klas ane sa a, Donk li se yon debi, nou ta kapab di, ki parèt un petit peu frustrant, men sepandan, pa rapò avèk lane dènyè, kote ke nou te genyen yon réouverture de classe ki te ti pa ti pa, donk ki kontrè avèk ane sa, nou sèlman ta bezwen solisite volonte chak paran, menm si nou kapab konstate vi a vrèman, vrèman difisil pou paran yo e pou nou egalman les enseignants. Donk nou ta jisteman vle sisite yon volonte pou ke debi ane a kapab fructueux. Donk pou premye jou de klas la, mwen menm ki pase nan diferant direksyon skolè maten an, nou kapab di ke li pa pi mal ke sa, men sepandan, klas yo vrèman, vrèman manke timoun. N ap mande pou paran yo voye timoun yo lekòl, paske jan nou aprann, éducation est la base de tout développement durable. Pa gen devlopman dirab san edikasyon. Se pou rezon sa n ap mande paran yo voye timoun yo lekòl, piske Edikasyon nasyonal deja deklare de manière formelle ke lekòl dwe ouvri à partir du 11 septembre. Ebyen, an nou manifeste volonte, an nou fè dilijans pou ke nou voye timoun yo lekòl pou yo vin aprann pen kotidyen, paske éducation c'est la base de tout développement durable. E sou sa, m ap swete chak paran, chak timoun, chak elèv yon bòn ane skolè 2023-2024, pandan m ap felisite les enseignants, les techniciens en éducation du Plateau Central, e mwen remake k ap fè yon travay ekstrèmman, ekstrèmman kolosal, paske nan 2 ane nou sot pase la yo, nou bay loreya nan nevyèm e loreya nasyonal, alò pa toutafè nasyonal, loreya depatmantal an NS4, e jiska mentenan nou poko jwenn yon lòt ki pi plis pase l, ki devan l. Donk, se si ke nou kapab pwojte ane sa a, Plato Santral posib pou l bay yon loreya nasyonal. Sa se yon fyète pou nou. Deja, bonne et heureuse année académique 2023-2024. Merci tout le monde. Bonjou, mwen se Joseph Gerson Sironia. M ap fè nevyèm ane fondamantal nan La Petite Orchidée. Jodi a, se avèk anpil kontantman nan kè m pou m retwouve zanmi m yo, elèv ki te nan menm klas avè m yo, pou m retwouve pwofesè m yo ki travay anpil pou m kapab rive nan klas mwen ye jodi a. E mwen pwofite menm okazyon sa pou m kapab di paran yo pou yo akonpanye timoun yo, pou yo pran responsabilite yo pou timoun yo kapab fè siksè demen. E nou se Mérizier Melchior, enseignant de la communication française et communication créole nan lekòl Petite Orchidée. Ebyen, jounen lendi 11 septanm sa a, nan lekòl Petite Orchidée, nou te kontan akeyi elèv yo ki yo menm te vini jisteman pou te kapab rekòmanse ankò yon nouvèl ane akademik e ki se ane akademik sa a 2023 2024. Ebyen, nou te kontan tou wè kòman paran yo te byen ekipe elèv yo de tout materyèl didaktik ke yo ap bezwen. E donk, nou te egalman kontan wè elèv yo ki motive pou ke yo ale rekòmanse yon nouvèl ane akademik. N ap di paran yo kenbe la, n ap di elèv yo kenbe menm motivasyon sa a ke yo genyen jodi an, ke nou reyalize ke yo genyen. E egalman, paran yo tou pa bliye ede elèv yo a kenbe menm motivasyon sa a nan soutyen, nan sipò ke nou pral ba yo, ke se swa nan materyèl ke nou pral ede yo a jwenn, e sa ap ede yo a gen yon bòn ane akademik ki ap meyè ke sa yo te genyen avan an. Donk, à l'école Petite Orchidée, c'est déjà commencé, e mwen espere ke ane sa a, li ap yon sipèb ane ki pral pote siksè pou tout timoun nou yo, e pandan ke n ap espere ke ou menm paran, ke ou ede nou a gen yon ane ki fructueuse.